Byeneme, nou antre lakay City of Jesus International Ministry, dirije pa Man of God Christopher Oji, kote ke nou pral share avè w yon sèvis. Byeneme, youn nan rezon ki fè ke Bondye voye videyo sa ba w, se paske Bondye vle pou understand legliz se pa yon kote moun vini sèlman pou fè bri, quote vèsè, epi retounen nan menm lifestyle sinful peche ou t ap viv lan, men se yon kote moun vini pou rejenere lavi w, yon kote ou vini vrèman pou w wè ke Bondye li vivan. Ou pa gen okenn rezon pou pèdi espwa paske gen hope nan Bondye. Byeneme Christopher Oji li pral rantre nan sa nou rele delivrans. Se konsa legliz li fonksyone. Aprè sèvis se delivrans. Si w te gen yon pwoblèm ou te pote vini, ou dwe, li dwe sòti. Kounye a la se moman delivrans byeneme, prepare kè w, prepare lespri w, paske pandan ke Bondye li menm ap fè travay sa la, ou menm ou kapab jwenn delivrans pa w, delivrans pou youn, delivrans pou lòt. Ke Bondye kontinye beni, kontinye delivre, kontinye fè gras. Delivrans pou youn, delivrans pou lòt, an nou tout pran delivrans. Nan la glwa de Dye. Sa se demon an ki an chimen k ap rele paske lavi l fini. Ou vle tiye l. Se sa Satan fè. Ki moun ou ye menm pou di ou vle tiye l la? Men se espri ki sòti bò papa. What have you done to members of our family? Kisa menm ou fè nan member moun nan fanmi, tout moun nan fanmi sa? Kisa ou fè? What have you ancestral spirit Yon to members of our family? Lwa nan fanmi, kisa ou fè nan fanmi? M destroy, m detwi yo tout. What you use to destroy them? Kisa ou itilize pou detwi yo? M voye espri lanmò sou yo, espri anreta, stagnation. What have you done to her marriage? Kisa ou fè maryaj li? Sa se demon k ap pale, wi, byeneme. And her health. Kisa ou fè lavi li, sante li? M detwi tout bagay. M detwi tout bagay ki otou de li menm. Sa se Satan k ap pale, byeneme. Se li k ap temwaye, Satan k ap di menm kisa l ap fè nan lavi nou menm. Paske nou menm Ayisyen, nou se yon pèp ki renmen dyab, nou renmen adore dyab. Lavi nou pòv, se sa k fè plen moun pòv konsa nan peyi a. Paske se sa Satan fè. M bezwen al fè wout mwen. M bezwen al fè wout mwen. M bezwen ale twòp dife isit lan. What is in the city of Jesus? Kisa menm ki nan city, ki nan legliz sa, nan ministry sa, nan ki fè w bezwen ale? Has exposed you ancestral spirits. Yon ancestor spirit, sa vle di ke nou menm k ap sèvi dyab rasyal, ancestor spirit, dyab rasyal. Who has exposed you now? Kilès ki ekspoze w ou menm dyab rasyal, nwa, nan fanmi? Expose you ancestral spirits. Ki moun Christopher Oji sa ye menm ki rive de. Sa se yon vrè sèvitè Bondye. Ah sa se yon sèvitè Bondye. Ah Tibi Joshua te vrèman antrene w byen. Pa gen anyen k ka challenge ou. Valè legliz li pase pou yo delivre l, yo pat ka delivre l. M detwi tout fanmi, menm moun ki priye pou l yo m detwi yo. M detwi wonm ni, sa vle di ke vant li kote pou l pote pitit. Jodi a yon bann fanm yo pa bezwen pitit, se fòk pitit y ap ramase nan lari. Paske yo pa ka fè pitit. Right to come back to her, possess her, come back to the family, possess and destroy them the way you have been doing. Nou bezwen w konnen. Why? Youn nan bagay ke m renmen nan delivrans Christopher Oji li menm lè yon demon vini li pa sèlman chase demon li make sure ke demon sa yo destroy paske anpil fwa kretyen an nou priye pou demon men nou pa gen power pou nou destroy yo se sak fè yo kontinye ap miltipliye konprann ou menm kap priye mande Bondye non sèlman pou cast yo out men ou pou gen power Holy Spirit la ki dife sèlman ki ka detwi yo pou kontinye detwi yo nan Jezi amen. But you said that she have been going to places for deliverance. Ou di l ale nan plizyè plas pou delivrans. On her, you evil spirit used to get back into her. Aprè yo fin priye pou li, m retounen back. Same thing here. Èske w ka fè menm bagay la la? Ah, li di nope, legliz sa, ou menm pastè sa, Christopher Oji, oh, ou twò pwisan. M pa ka retounen. Li di, men kisa menm ki nan Christopher Oji ki fè w kwè ke Christopher Oji pwisan? Call his name quickly. Li di pale. Call his name. Li pa vle repete non Jezi. Christopher Oji di, repete non l an avan. Ki moun ki nan Christopher Oji ki fè w reyalize jodi a w prale w pa retounen ankò? Li di m p ap lonmen non sa. M p ap lonmen non sa. Kote ki gen Lespri de Dye, byeneme, kote Lespri de Dye pa ye, Satan ap repete Jezi depi jodi a jiska demen si Dye ve. Paske Bib la di tout jenou flechi, tout lang konfese ke Jezi se sèl Bondye. Instantly, ou konfese lè w posede, depi w ka konfese le nom de Jésus, instantly ou sipoze jwenn delivrans. Men kote Lespri de Dye pa ye, Satan menm ekri Bib, li bay pastè yo Bib pou yo vin li anndan legliz. Bib ap ekri anndan kingdom, marine kingdom, pou te bay pastè anndan legliz pou li. Epi w se pastè. Call his name. Hey, repete non l. Call his name quickly. An avan, di non l vit. Jezi, konplete. Jesus, konplete non an, konplete l, konplete l, konplete. Jesus Christ, hallelujah. Dife nan kingdom. Dife, dife, dife nan kingdom. Dife nan tribe yo. Dife, dife nan kay lwa yo. Dife nan kwi yo. Dife nan vye krich yo. Dife, dife nan kan dyab la. Every tongue must confess that Tout lang dwe konfese. He has ascended into heaven. Ya, sèl moun ki te sòti nan syèl la ki desann sou latè a, ke se sèl li menm ki Bondye. Ey, dife. M prale, m prale. M prale, m prale. Bow down to the authority that is invested in the name of Jesus. Tande, li di sou jenou l, Satan sou jenou l, o non de Jezi. Se pa fi a k sou jenou l, non, se dyab la k sou jenou l. Evil and powers, and I command all of them to be destroyed. Li di m destroy tout tribe, tout power, tout pwisans ou t ap itilize nan fanmi sa pou destroy fanmi. Ey, dife, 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 ey, dife. Li mande padon, dyab la mande padon. God is the one setting everybody free. You have no Yes, ou pa gen le chwa, se pou ale. Father, we thank you for this. Bondye, nou di w mèsi pou delivrans fanmi sa. E nou destroy tout espri mechan ki te nan fanmi sa, kounye a restore tout blessing li, restore lavi l, restore e gerizon. Ou bezwen konnen gerizon pou youn, gerizon pou lòt. Alelouya. Alelouya. Restorasyon lespri, nanm, lavi pou youn, restorasyon lespri, nanm, lavi pou lòt. Ouvè kè w, byenneme, pou resevwa sa Bondye ap fè. Dans le nom de Jésus-Christ. Ey, dyab tonbe! Ey! Baka! Dyab rasyal, e jodi a la tout dyab rasyal. E an Ayiti, nan govi, nan krich, nan dlo, nan, e ou menm k ap jete dlo pou dyab, k ap bay dyab manje. Possessed by evil spirits. Èske w konnen w te posede pa evil, espri mechan? And also people in your family. Non, li di m pa t konnen. Have you been going for deliverances in other places? Wi, sir. Èske w toujou al dèyè delivrans an lòt plas? What has been happening to you? Wi, yo toujou delivre m, priye pou mwen, dèfwa m manifeste, bon, aprè, spirit la retounen back ankò vin anmède m. And God has set you free. Bondye, jodi an la, li set ou free, li delivre w completely. All those evil, they run away. And God deliver me today. And my family is free. Fanmi m free, tout moun free, paske m konnen m jwenn. Do you believe that they are still going to come back and possess you again? I don't believe so. Why? Because I've been delivered. You are to stay away from your past lives of sin. Li di w bezwen rete lwen peche pou w kapab jwi delivrans ou. Lives of sin. Rete lwen peche. Paske se sèl fason. Stay away from anger. Rete lwen raj, moun ki toujou fache. E men nou, e m ap gade byen nan nou. If you want to enjoy Hey, demon ap danse dyab, voye manchèt. To worship God and enjoy his blessings. Rete kounye a pou w sèvi Bondye e fè kè w kontan nan delivrans sa l ba.